N ap boule! Ok, jodi a kòm nou ka wè nou gen yon guest ansanm avèk nou. Se kòman w rele? Mimi. Ok, Mimi se zanmi m, ok, nou deside fè yon videyo jodi a. De kisa videyo a ye baby? Videyo sa se yon videyo m te ka di, m pa pral di challenge but se yon videyo yon ti jan challenge men yon ti jan ou konprann funny an menm tan epi li ka sad tou, ou pa janm konnen. Donk rete la n ap swiv ansanm avè nou pou wè sa k pral pase. Ok, so nou pral gade kiyès nan yo ki konnen m pi byen, ok? M byen ansanm avè l lontan, nou gen anpil tan depi nou zanmi, epi mesye sa depi kilè m konnen l? Lontan tou paske m konnen l depi Ayiti. Ok so kounya la nou pral wè kiyès ki konnen lòt pi byen ok. Yo pa Dirèkteman kòman e challenge lan ye li pral poze nou kesyon nou chak pral reponn nan ti tablo sa w wè la nou pral reponn nan ti tablo sa but nou youn pa bezwen wè sa nou reponn ok epi aprè sa m panse n ap monte kamera li right? Yeah. Ok pou nou wè èske nou swa idantik oubyen repons yo menm jan, konprann? Yeah. So. Ok. M genyen 8 kesyon. Premye kesyon an, m ap fre jou. Premye kesyon an se, Kisa manje prefere m ye? Kisa manje prefere m ye? Ki manje prefere m? Kiyès? Ayisyen oswa ameriken? It doesn't matter. Li pa, li ka ayisyen, li ka ameriken. Sa se gwo kesyon ou poze m la. Ok. Nou konnen sa m renmen anpil, m renmen manje anpil. Hold on, hold on, hold on. Ki manje prefere w? Yes. Manje prefere w se yon bagay ou renmen manje? Ok, li ka yon bagay mwen renmen manje, manje prefere m, yon bagay mwen renmen manje. Oh my God. M konnen l, but m pa sonje òtograf lan, ok? Ki koze sa? An nou wè. M pa sonje òtograf lan. Paske. Baby ou konnen l, Midlène ou konnen l. Tout tan nou vin lakay ou vin lakay la ou di, oh, toujou w ap fè manje sa. Mezanmi. Bon, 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 m ba w yon poul. M ap ban nou yon poul. Ok, non, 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 pa bezwen bay poul. M pa vle poul. Non, li ka ban, m vle poul. M pa vle poul. M vle poul. Kisa ki Kisa ki Ekri l, ekri l. Ban mwen, Bay poul la non. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ok, ok, hold on. Tout jou nan fè manje a ok. Wi. Ok. Chak lè, menm lè m te rete lòt bò a nan lòt apatman ou di konsa, oh, tout jounen w ap fè manje sa. M renmen l anpil. Oh. Nou prè? Yeah. Ok. On sèl li ye, e pa de ou pa kèk. Ok, baby, al avè repons ou an non. Ok. Pa m nan, se sa li ye. Yo p ap ka wè l, but. Yeah, But anyways, m ka di mac and cheese. Ok, ou menm? Ah, mwen gen plizyè. Chicken feet, mac and cheese, and rice and chicken. M te di w son sèl. Oh, m pa konn sa l di a la, ok? Men E mac and cheese li ye, non. Mac and cheese li ye. E mac and cheese li ye. La li menm gen. Ok. Non, non, m pa konn sa l ap di la. Non, e zewo li ye. Oh, M te di w son sèl. Ou ekri twa, sa, that's cheating. Ok. Ok, Ado 1. Dezyèm kesyon. Pa gen pwoblèm. Ado 1. M still wè m one tou menm. Ok, èske nou ka di m kisa mwen konn fè byen? Like, m konn fè sa byen. Nou konnen yon bagay ke mwen konn fè byen, ok? Tell me something I'm really good at. Kounya la se kreyòl la m pa konprann. Drama! Se pa vre timoun. Se pa vre. Kisa m konn fè byen? Tann, di m yon bagay m konn fè byen. Difisil. Yo pa difisil. M kwè, m kwè. Egzakteman. M kwè. Di m sa m konn fè byen. Nou prè? Ok, pa m nan, se nourriture. Cook. Oh, yeah, got it. That's good. Yeah, m konn fè manje byen. Jezi, fanmi sa djòlè. Ok. Twazyèm kesyon. Twazyèm kesyon an. Ki moun ki ka di m selebrite prefere m? Boy! Eh eh. Yeah, ameriken. Pa Ok, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen. M konnen. Konnen. M pa konnen l vre. Ou pa konnen l? Oh my God! On gason. Wè m M konnen. So, ou prè pou montre? Non. Non. Ah, m ap tann Mimi. M ap tann Mimi. Gason. Yes. Yes. M ap tann Mimi. Wè sa li di? M konnen. Ou dat mwen konnen w love. Mimi m konnen Mimi. Ou vle m pale w? Ah! Ou pa ka di l. Pa kisa l kòmanse? Non, m ka pale l. M ka pale l, silvouplè. Ok. Pa kisa l kòmanse? E kòmanse, m ka di w pa kisa e fini, m pa ka di w pa kisa e kòmanse. Ok. Last name ni, ban mwen. Oh, on atis li ye? Non. On chantè? E bon, on chantè. Yon aktè. On movie? Yon aktè. Ah, m pa konnen love. On aktè. Ok, li pa konnen. Sa li. Li fini pa S? Ah, m pa konnen. Aktè. Will Smith. It was Will Smith. Ok. Yeah. Yeah. Ok. 2 a 1. 2 a 1. Ok. Katriyèm. Ok, di m avèk ki moun, avèk kiyès mwen pi close, manman m oubyen papa m? Ah! Ah. Ah, monchè. Tann mwen wi, la yon ti jan tricky paske Ok. M gentan konnen. E vre? Ou tou ka pa konnen. Ok, gen diferans ant ki moun ou pi renmen e ki moun ou pi close. E pa sa m di. Mwen di kiyès mwen pi close ansanm avè l. Manman m oubyen papa m? Sa vle di lè w di close ou pale tout koze avè l. Oubyen like. Ou pa konn lè w byen ansanm avèk yon moun? Like ou byen ou gon bon zanmi, ou yon moun ou pale ansanm avèk etc. Kiyès m pi a like m pi close ansanm avè l manman m oubyen papa m? Mwen pa konnen. Paske manman w, paske manman w pa la ki ka rive w la. Sa pa vle di ou pi close ansanm avèk moun nan. Ou ka pale ansanm avèk moun nan chak jou ou pa pi close avè l wi. Alright then, ou tèlman renmen papa w sa bon. Ok, m fini wi menm nan. Ok, nan mwen se repons yo ki, ok, ale non baby. Ok, wè. Ou mete dat. Sa vle di m pa konn si moun wè wè l byen, but se. Ou mete papa m. Ok, e ou menm? M pa wè non. Papa w. Oh, ok. M pa repons lan non. Repons lan se en. Bof. Bof! Mande kiyès nan yo pi close. Non cheri. W ap chwazi youn. You know what I do? 3 a 2. Non, bon m di w bagay. Bon m di w bagay. Se paske like gen de bagay m ka di papa m pa ka di manman m, gen de bagay m ka di ok alright then nou chak gen pwen that's fine. Thank you. That's fine. Ok. Mezanmi ok a gen L tou wi. Ok ki moun kòman ok kòman mwen pran plezi m like. Dòmi. Oh m bliye si se yon video. Konsa. Gen de fason m pran plezi m wap di m kòman m pran plezi m. De fason sa. Wi pitit gade. Ok banm baw tou de. Yeah. Sa vle di wè. That is not true. Bon bagay byen included. Shopping tou wi. Shopping tou wi. Yeah. Meni. Poukisa gen Non, non, Se dòmi. Sa sa non tou. Dòmi shopping. Non. Dòmi shopping. Non. E manje. Non, shopping non, non, non. Bèl manje la wè la epi dòmi, manje, wè TV. Moun nan mèt ap kraze la e pa pou. Dòmi, manje avèk televizyon. That's it. Shopping nan vin apre. But fòk ou fè sa avan. Sizyèm. Sure, that is so true. So nou egal wi Ado. Ou pa gen sa, non? 3 3. Baby ou pat gen. 3 3. Baby m pat gen. Ou pat gen. Paske ou deja shut out answer an deja. Li, ok. Ou pat sipoze fè sa. Sizyèm kesyon. 3 3 wi. Ok. Kesyon sa nou tou de ta sipoze konnen. Ok? Si nou pa gen, m ap minus nou. Ah, m ap minus nou. M ap retire, m retire si yo pa konn repons la. Kisa mwen rayi moun fè m? Ah! Kisa mwen rayi moun fè m? Kisa mwen rayi moun fè m? M toujou ap fè m. Ok, genyen plizyè opsyon, ok? On sèl opsyon. Ok. Alright. On sèl. Ou vle m di? Si nou tou de pa konnen repons sa a! Humm! M wè nou cho devan bann nan. So kòman kesyon an di ankò? Kisa m pi rayi moun fè m? Ah non. Ok. Kite l fini, kite l fini. Hold on, hold on. Ok. Ok. Ale non. Sonje m te di w gen 2 opsyon. La ou wè vin di ke m pèdi. On sèl, on sèl. Ale Midlène, fon kout ale anvan. Ale anvan Mimi. So basically, lè moun back chat avèk bouda w. Ok. Ok. Bay paw la non. Ok, right there. Lè moun fè manti sou ou. This one is wrong too. Yes, li wrong. But sa, lè moun bat bouda m, I hate it. You know that. Sa vle di sa e zewo sa ye tou? Yes. Kòman zewo a? Paske se yon sèl m te di. Yon sèl m te di. I already know. Hein? Konbyen m ba w la? Non, e se repons sa Non, se repons sa li ye. Which is this one. Ah bon? An di sa pou gen kòken. E pa kòken non. Ou konnen m rayi lè moun bat bouda m. Bon la, m toujou fè. M pa konprann menm. Bon, m bèl tap, m ba l tap kanmenm, ou konprann? Ok. M pa renmen l, m ba l tap kanmenm, wi. Dènye kesyon. Oh, ok. 4 a 3, wi, 4 a 3. Ah, sa e kòken sa. Ki kòken an? Lè w pa renmen moun fè manti sou li. Li pa renmen l ap dòmi, moun deranje. Sa, menm si m te bay youn nan yo, m ta sipoze gen. De kote bat bouda l, de kote sa t ap pale. Paske mwen menm sa ap fè m enève anpil. Ok? Gon lè m sonje m tape Love, Love nève sou mwen. Yes. E m tape w e nou pa nève? Non, mwen e mennaj ou ye, sa k fè sa, e pa fòt mwen non. E pou manti l ap bay wi. M tape kanmenm, menm si w wè kòmsi l ap vòltije bagay la, m ba l kèk tap nan dèyè kanmenm. Manti l ap bay, manti l ap bay. M ba li kèk tap nan dèyè kanmenm. Ok. Kesyon sa a. Dènyè a? Wi, Ado ta sipoze konnen l, men ou menm. M ka pa konnen l. Nou tout tande, nou tande. Non, e fi a fin ou ye, m konn pale ansanm avè w. Oh Jezi. So, ou sipoze konnen sa. Oh Senyè. Ki pozisyon prefere m sou kabann nan? Kòman m fè pa konnen an? Baby, ou ka pa konnen l wi. Ou vle m di avan? Non, ou tou zewo depi w di l avan. Ok, ok, ok. Kounye a la nou konbyen la? M 4 3, mwen 4 e 3. Ok, ya. M ap touye w nèt. Dènye repons sa m ap touye w nèt. Bon wè, wala, YouTube mèt fèmen la. M fini mwen. M bliye. Mwen bliye non pozisyon an but mwen like describe li. Ok, ok, sa pa yon pwoblèm non. Ok, Ado ale non. Ale. Ado prè? Ou mèt ale avan, it's ok. Ladies first. Yo pa wèl but m panse. Depi w di l. Basically m di konsa lè ou kouche epi nèg la kouche sou ou. Ok, e ou menm? Right there. Kouche sou do. Poul de mò. Si m leve kouche sou do a di poul de mò. Poul de mò. Yo gen vre wi. Yo gen. Pase gen de lè ou fatige ou oblije kouche sou do. Ah, e pa gen de lè. All the time. Kouche sou do. Ah, mezanmi, wap bese poze m kesyon sa menm. Menm kabann nou se kay poze kesyon sa kanmenm. La di, ah, m fatige. Ok, se te dènye kesyon m te gen pou nou timoun. So, fè sure ke nou abòne, nou renmen, nou pataje, nou envite yon zanmi, yon fanmi. Nou abòne avèk chanèl la. Gade, wè ki sa m poko fini non. Si nou te enjoy videyo a, ban m yon like. Swen poze kabann nan kesyon la tou. Ah, m fatige. Timoun, pa okipe tande, e pa vre, e pa vre. I'm just kidding, okay? So we play too much right there. Ok, timoun. So, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye! Sa e pase! N ap boule!